Anpil fanatik Real Madrid anvayi mi anba videyo m te fè yo. Men gen yon grenn kòmantè yon nèg te fè, yo, m di misye genlè misye ap swiv mwen lontan. Misye di wè kòman kounya la ou kontan ou wè ekip ou ap byen mache, w ap fè djòlè. Men ou gen konsyans, lè Real ap byen mache ou pral vin devan la, ou pral sou Facebook la, sou TikTok la la, ou pral vin di ok Real la bon. E pa manti non. Paske lè Real ap byen mache m di sa. Mwen m se sèl nèg kò fanatik Ajantin, fanatik Messi, fanatik Barcelone, kote bagay la ye an, e la m ap di l. Sa vle di, kit bagay la li kont ekip mwen, m ap lage l konsa. Kwè misye di konsa, li di l swiv mwen, paske l gentan konnen ke m gen konsyans, depi Real pral byen mache, epi tou Barcelone ap mal mache oubyen Real siperyè ke ekip Barcelone nan, m ap vin la, m ap di l. E pa manti. E pa manti. Ou konprann? Men, kòmansman chanpyona a byen kòmanse pou mwen. Se tou nòmal, m ap fè djòlè, paske m wè Real la poko ranje. Men lè Real ap byen pase, m toujou di sa. M toujou di sa, man. Antouka, one love. Men se mwen m pa ka konprann sou paj lan. Plis fanatik Real kòmante ke fanatik Barcelone. Bon, yè! Yè! Premye fwa, m wè anpil fanatik Barcelone ap lage bleu rouge nan kòmantè a. M te vrèman sezi. Men m panse se sèlman yon nèg Real la ki t ap swiv mwen. M gade m wè pil, pil nèg la ap lage bleu rouge anlè, m klike non non mwen abòne ansanm avè misye, ekip nou an bon, nou pral mache sou yo ane sa, pap gen plenyen, giyon an ale, paske premye giyon se te Ferran Torres, l ale, Ronald Araujo, l ale, epi tou, e patnè a Rashford, li menm l ale. Sa vle di la, depi nou fin retire giyon yo, n ap sèlman kite ekip la nan men Bondye epi tou tout bagay ap fèt. Wè ane sa, Lig dè Chanpyon an pou nou. Lig dè chanpyon pou nou. Ok mèsi fanatik Real kap kòmante yo. One love pou fanatik Barcelone yo. Mezanmi lage bleu rouge la nan kòmantè a.